Yeah, jan nou wè l la, se atis la Mac Rebel fenk fin pèfòme la nan Paradise Fun Club, Nassau, Bahamas. Mèvèy, mèvèy ki sot fin fèt la, anpil mèvèy ki sot fin fèt la avèk atis nou an, Mac Rebel. Premye atis Bahamas k ap fè hit konsa, k ap fè koze konsa. Mac Rebel, e nou konnen EP a pral soti, nou pral antre sou dosye EP a, e la, trè brèf, e kòman w santi love la, selon ou menm, kòman pwogram lan te pase aswè a? Wi, avan tou, m ap salye w, m ap salye Haitian Media, so mwen trè kontan man pou m nan mikwo e Haitian Media aswè lan la. Bro, m pa t kwè si moun Bahamas renmen m konsa, men aswè lan la, yo pwouve m ke yo renmen m e m ap kontinye renmen moun Bahamas paske yo montre m ke travay m ap fè a, li pa an ven, ok, li pa an ven. M ap kontinye travay pou yo e m ap kontinye ba yo love la paske sa yo montre m aswè lan la, li vo lò. Se Mac Rebel man, so m trè kontan pou m te la aswè lan la. Ban nou yon ti ide trè brèf, trè brèf sou EP a ki pral soti paske m wè paj YouTube ou, paj sou tout rezo sosyo nèt monchè malè, malè, malè e m di sa deja m pral di l ankò se premye atis Bahamas nan HMI la k ap fè dè milye views sou Facebook, sou TikTok, sou YouTube, sou tout rezo ki egziste. Ou konprann? So, ban m yon ti ide sou EP a, kisa moun yo ka atann yo ke ou pral pote ba yo? Ok, se konfime, EP an se pral pou le 10 oktòb. Mezanmi, branche, follow m tout kote. Nan YouTube, Instagram, TikTok. Epi se konfime, le 10, Mac Rebel ap mennen EP a pou nou. Deja, m renmen nou anpil, se Mac Rebel ak Jamia. Mèsi, Haitian Media. E sa l te ye, Mac Rebel, Louis Georges, sou mikwo Haitian Media in Diaspora. Mèsi anpil.